Frè pa m, Bondye beni w. Kòman w ye la? A bon revèy pita nan legliz la a 8 è. M t ap byen renmen prezans ou wi. Frè pa m, e 4 è di maten li la. E vè zòn lè sa a, m ap twò fatige m vin nan revèy. Jésus dit, venez vous tous qui êtes fatigués, il vous donnera du repos. Monchè, m prese, m pa gen rad legliz. Pa fè sa, oh, nou gen tout bagay la. M pa gen transpòtasyon pou m ale nan legliz. Non, non, pastè legliz la fè Uber, pa enkyete w. Pastè legliz la fè Uber? Wi, wi. E vè zòn 8 è, vè zòn 9 è di swa, m ap sot travay. M p ap gen tan. Ban m kontak ou, m ap mete w sou gwoup Facebook legliz la. N ap Wi, ok. Pa gen pwoblèm. Jan ou wè m la, jan ou wè m la. Fò sa sou. M te toujou nan chemiz la, m te wè sa sou Facebook. Ou konprann, nou wè adrès ou, nou vin la, nou pote sèvis la pou ou. Ou konprann sa m ap di w? Ban m yon bèl ti foto sou Facebook, gade. Nou te gentan wè yon bon sèvitè Bondye ou t ap ye. Ou konprann, foto l fè kote li menm, se nou tout nan fanmi an, sa bèl nèt, ou konprann? Leve men w anlè. Gran frè mwen, grann ou bon moun. Pran mwen jan ou wè m la. Mete rad la sou antre la. Pa fè twòp bri non. Grann ou ap dòmi anndan. O jan ou wè m la. Ou wè m la. Jan ou wè m la. Gran frè. An nou priye pou frè a ki antre anndan la. N ap bese tèt nou.